Bonjou bonswa entènèt, bonjou bonswa lemond, bonjou bonswa tout moun ki pwal gen chans gade videyo sa. Se toujou zanmi w Lesaj ki antre lakay ou pou yon nouvèl videyo. Dènyeman nou te poste sou chanèl sa yon videyo kote ke nou te montre kòman ou ka rekipere foto, videyo sou galeri telefòn ou ki siprime. Ebyen, sèt fwa si, nan nouvèl videyo sa, nou vin montre w kòman ou ka koupe entènèt sou WhatsApp ou sèlman. Ou di mwens, kòman ou ka mete WhatsApp ou sou poz. M panse videyo sa pral itil ou anpil, sitou ou menm ki nan anpil gwoup WhatsApp. Pafwa ou konn sou Facebook oubyen YouTube, swa w ap gade yon feyton sou YouTube, epi WhatsApp ou ret ouvri. Men, alè douvri l ouvri a, w ap resevwa yon pakèt notifikasyon ki en ti pe parèt deranje. E nou pral montre w kòman ou ka jere sa. Jis avan nou montre w kòman, ann al montre w avan kòman pou w abòne avèk chanèl la. N ap tounen toutswit. Ok, jan nou te anonse w nan debi videyo a, e nou te di w ke nou pral montre w kòman ou ka met WhatsApp ou sou poz, ou di mwens kòman ou ka koupe entènèt sou WhatsApp ou sèlman. Pandan ou ka itilize tout lòt aplikasyon, pa egzanp Facebook, YouTube. Men w ap bezwen ti aplikasyon pou fè sa. Ou prale nan Play Store. Epi nan ba de rechèch lan, w ap tape Pause It. Ou menm ki te gentan fè rechèch la deja, ou ka remake anba Pause It parèt. M ap sèlman tape dwèt mwen sou li pou m ka jwenn aplikasyon. Ok. M panse sou telefòn pa w la, l ap make enstale. W ap enstale e aprè l ap ba w opsyon pou ouvri aplikasyon. Mwen menm mwen ouvri l. Mwen menm mwen ouvri aplikasyon. Ok. Donk li parèt konsa. La, w ap tape dwèt ou nan Pause It. Ok, l ap mache, n ap kite l mache. Vwala, sa se Ok. Ok, lè n fini, anlè kote ou wè a la, w ap kwoche, w ap kwoche ti ba sa. Lè w fin kwoche li, w ap fè ok. W ap klike dwèt ou sou ok. E w ap fè ok ankò. Vwala. Otomatikman ou fin fè sa, sa vle di ke WhatsApp ou a deja sou poz. Li deja sou poz la koulye a la. Sa vle di ke WhatsApp ou a p ap fonksyone la. Kounye a ou ka fè nenpòt bagay, ou ka reson, se ke lè yon moun ekri w yon mesaj, otomatikman moun nan ekri w mesaj lan, gon kwochè ki konn parèt tou ble. Ou di mwens, si l pa parèt tou ble, li konn doub. Sa vle di moun nan li mesaj ou. E sa konn montre ke kwochè sa konn montre lè w online. Men otomatikman WhatsApp ou sou poz. E moun nan p ap ka wè si w online. Lòt bagay ankò, WhatsApp la p ap li pyès, pyès mesaj p ap monte sou WhatsApp la. Sou WhatsApp ou a menm ditou. E pyès mesaj, pa egzanp, si w nan gwoup, bagay sa yo, pil mesaj konn ap monte, yon pakèt bagay ap monte. Ebyen, lè w mete WhatsApp la sou poz lan, e ou pa gen pyès mesaj k ap monte sou telefòn ou, e menm sou WhatsApp ou menm. E donk, kounye a la, pou retire WhatsApp la sou poz, m pral montre w kòman ou ka retire WhatsApp la sou poz. Si w ta bezwen retire WhatsApp la sou poz. La, ou prale e kote w wè ti wonn wouj la montre w la, ki se paramèt telefòn nan. E lè w fini, w ap prale nan rezo e entènèt. Lòt bagay m bliye di nou, kote w wè m sot klike a la, depandaman de telefòn ou gen nan men w lan, li gen dwa pa gen. Aprè w ap prale nan opsyon avanse. Epi, lè Lè w fin ale nan opsyon avanse, w ap klike nan VPN, kote ki make VPN Posit la. Wè li, VPN Posit. W ap klike ladan l e w ap klike ankò nan Pause It, kote ki make Pause It konekte. E lè w klike la, wè la k make anile, dekonekte, w ap klike nan dekonekte pou w ka dekonekte aplikasyon. E vwala. Donk m panse la kounye a tout mesaj ka monte sou telefòn. Ou wè lè m al sou WhatsApp la, w ap wè yon sèl kou, si w ap gade la, w ap wè mesaj monte konvenableman sou WhatsApp mwen an. Sa se yon mesaj ke m te pran, m te voye yon fason pou m te ka montre nou. Malerezman, m pa t ka mete ti videyo a pou m montre nou kòman sa te fonksyone trè byen. Sa se yon mesaj ke m te pran sou yon lòt telefòn pou m te voye, m te ka montre nou byen. Malerezman, m pa t ka gentan montre nou. Donk, m panse, eseye li, eseye aplikasyon an, m panse l ap mache. Depi w swiv jan m fè l la la, l ap mache byen sou telefòn ou. Sitou ou menm ki nan anpil gwoup WhatsApp, sitou ou menm youtubè ki ap fè echanj abòne. Donk, m panse sa ap itil ou anpil. Gon lòt bagay m pral montre nou ankò. Wè la, lè w al nan aplikasyon an, ou ale kote w wè ti flèch la montre w la nan meeting mode. Ay. M ap montre nou yon lòt fason. La anlè la ou w ap kwoche, w ap kwoche, w ap fè kwoche. Kounye a sa sa ye la. Pa egzanp, ou gen dwa mete WhatsApp la sou poz pou yon nonb dè. Pa egzanp, si m bezwen mete l sou poz la, e pa egzanp, si m te gen 8 è, m bezwen mete l sou poz e 4 èdtan, ou di mwens 5 èdtan. Kounye a la, m pral aktive lè a nan sa la, nan revèy ou wè a la. M pral aktive l, m pral pran egzanp pou m ka montre w. E otomatikman m aktive lè a, WhatsApp la ap sou poz pou nonb dè sa. Pa egzanp, 14 è. WhatsApp la ap sou poz jiskaske li rive nan lè w wè m ajoute a, 14 è sa la. Sa vle di si m te mete l sou poz nan 8 è, epi kounye a la m vin mete 14 è a, donk l ap sou poz jiskaske 14 è a rive, l ap rebagay pou kont li. Epi aprè ou fè ok, kote ti wonn nan sot montre w la. Epi WhatsApp la, la li sou poz la. Malerezman m pa t ka montre nou lè lan. Sa vle di ke si w te mete l sou poz pou 8 è, ebyen jiskaske 14 è a rive, l ap debagay pou kò l. Mèsi! N ap kwaze m nan lòt videyo pi bèl, pi resan.